Ok, salut tout moun. Mwen espere ke ou ka wè m. Anvan m kòmanse vide, anvan m kòmanse pale de sa m pral pale an, paske m pral ban nou yon ti konsèy. Anvan m ban nou konsèy lan, m ap remèsye tout moun ki abone avèk chanèl lan, paske m wè chanèl lan gen plis ke 1000 abone. M remèsye nou anpil pou sa, ok. Ok, kounye a, ann nou al nan konsèy lan. Sa yon konsèy m ap ban nou, paske konsèy sa, paske chanèl lan se pou moun ki fenk ap aprann jwe pyano, ok. M konnen lè w ap aprann jwe pyano, li difisil pou w aprann yon chante. Ok, ou wè kisa m fè? Mwen ekri chante an, ok. M ekri chante an nan yon papye. Epi, mwen ekri nimewo akò yo. Tankou si m ap chante chante sa, tou joyeux. Lè m rive nan joyeux, m ap jwe premye an. Ou wè premye an make anlè tèt li. Bénissons, m ap jwe katriyèm. Le Seigneur, m ap jwe premye. Ok? Epi ou rive nan chantons et, m ap jwe premye. Ok, lè m rive nan célébrons, m ap jwe dezyèm. Ou wè dezyèm lan, m make M bò kote l. Sa vle di m ap jwe dezyèm majè an. Paske nan gam lan, dezyèm akò an, se minè, li toujou minè. Si m mete dezyèm M, sa vle di m ap jwe dezyèm majè. Ok? Si m t ap jwe katriyèm minè an, paske nan gam lan, katriyèm toujou majè. Si m t ap jwe katriyèm minè an, m t ap make katriyèm, 4 M. Sa vle di lè m jwe 4 lan, m p ap jwe yon majè, m ap jwe yon katriyèm minè. Ok? Sa se konsa mwen fè l, li fasil pou mwen. Men ou menm, si w gen yon lòt teknik k ap ede w, ou ka fè sa tou. E lè m kontinye nan refren an, wè m make. Eskize ekriti m wi, kote ekriti m lèd. Gloire à Dieu. Ki akò m jwe pou gloire à Dieu? M jwe premye akò an. Gloire à Dieu. Lè m di gloire à Dieu ankò, ki akò m jwe? M jwe senkyèm akò an. Ok? Epi lè m rive que ce chant, dezyèm. Lè m jwe dezyèm sa, m jwe dezyèm minè an. Paske m pa met M lan. So dezyèm lan minè. Ok? Retentisse, senkyèm, en tout lieu. Ok? So lè w rive en tout lieu, anvan w al nan lòt pati an, ou pase sou sizyèm, ou pase sou dezyèm, ou pase sou senkyèm. So ou wè m mete yo akote. Sizyèm, dezyèm, senkyèm. Epi ou al nan dezyèm pati an. Gloire à Dieu, premye ankò. Ok? Ou wè ke m pa make non akò yo. Donk si m t ap jwe nan do majè, lè m rive sou premye an, m pa make do majè. Paske lè w ekri l konsa, lè w ekri nimewo akò yo, ou ka jwe chante an nan nenpòt gam. Ok? So, ou ka gen ti kaye w nan men w. Tankou si w ap jwe nan yon legliz, ou pa tèlman konn chante yo nan tèt ou. Ou ka gen ti kaye w, ti nòt ou, ou mete l devan w. Ou konprann? Lè y ap jwe yon chante, nan nenpòt gam mizisyen yo ye, ou met ti chante w devan w, epi w ap jwe nan gam lan. Ok? Ou gen premye, ou gen katriyèm. Imajine ou te mete do majè la, epi y ap jwe chante an nan si. Lè w rive, si w t ap jwe chante an, lè w rive sou sa, ou t ap jwe do majè. Paske se do majè k make devan w. Men si e premye k make devan w, ou konnen se premye akò nan gam ke tout moun ye an pou jwe. Ou konnen se katriyèm akò nan gam tout moun ye an pou jwe. Ou konprann? M swete ti konsèy sa te ede w. Ok? Mèsi.